Bonjou tout moun. Une fois n'est pas coutume, d'ailleurs, sa pa rive ke mwen live nan lè sa. Mèsi ak tout zanmi ki la. Masner Beauplan, m te wè w la, merci à vous. M salye vrèman tout zanmi, Alexis Stéphane, Jean Edner Deborcy, Miyou Saint Amour, tout zanmi yo. Merci à Thierry Paul ki voye etwal pou nou deja. Merci e pataje l ak lòt zanmi. Nou pral fè yon ti pale tou kout. Ernst la douceur. E Ebern Jacques René, monchè bon m di ou, jan mond la ap tounen la, pa gen pkenn pridans pou n ka fè. Jou ou wè a li t konte. Merci à Maxon Dorléan ki voye etwal pou nou. E jan mond la ap tounen la se jou ou wè a li t konte. Donk fè sa w sipoze fè de manière positive, rete ou menm, Jean Ernest Seide, Nerlande. Donk Eddy Louis ap wè la. Donk se fè sa w sipoze fè nan tan ke w dwe fè l lan, Tania Nelson. Donk kite Bondye fè rès yo, paske lavi nou sou tè a se bagay yo melanje. E Eric misye pa zanmi m. Ok, dayè mwen e nan atik m sonje ke genyen Guerrier Henry ki se youn nan bra dwat Eric, misye te, premye pwoblèm misye gen avè m, se yon atik ke m te ekri sou Eric Jean Baptiste. Pa rapò a pozisyon lalouz li, ke l te genyen sou epòk Jovenel Moïse t ap dirije. Donk, misye pa zanmi m, alòske nouvèl asasina misye afekte m. Yè swa, m te fatige, byen ke m pa t dòmi, m pa t dòmi bonè non. M al dòmi, li te ka nan 11 è konbyen. M sezi sa paske se lè m leve maten an, epi m gade telefòn nan. Merci à Evely Joseph pour les étoiles. Epi m ale sou Twitter dabò. Epi m wè Eric Jean Baptiste ap poste kòmsi imaj misye, et cetera. Epi, oh, pa Toto, ou la lè sa? Epi lè m verifye a yon zanmi ki konekte ak Eric, misye di m TT, Eric Jean Baptiste, misye asasine. Ou konn poukisa m vin fè ti live la maten an? Jude Josem. E Franklin, kisa w di m? Ou di m reponn ou. Mèsi, premye fwa mwen. Wi. Mèsi, mèsi paske w kòmante, e mèsi paske w pataje, e mèsi paske w sipòte. Mèsi a Jean Wesley. Tande byen wi, nouvèl la afekte m se paske sa fè kèlke tan, depi 3 zan, mwen ap fè dè emisyon sou rezo sosyal yo ki ap pase egalman sou medya an Ayiti, Marc Arthur Vilmar. Malerezman, malgre tout sa m ap fè, pafwa m pa dòmi pou m ap bouske enfòmasyon enpe patou, pou m ap wè kòman mwen kapab rantre, penetre nan mitan bandi yo pou m denonse sa y ap fè ki grav. Tankou w ap wè yè aprè midi, m te antre anndan vant G9 pou m ap denonse, denonse sa nèg yo ap fè pa bon. Ti jèn fi nèg yo ap ansent. Ti jèn fi aktyèlman la e ki gen yon pakèt timoun nan men yo ki san papa nan geto yo. Donk se egzakteman travay sa ke m eseye fè, kreye konfizyon nan mitan bandi yo. Youn ap tiye lòt. Eben, ekoute, mwen tris pou Eric se paske gen de jounalis ki se sipòtè Eric Jean Baptiste, Arnold Jean Baptiste ke m salye, olye jounalis sa yo ta sipòte travay mwen, yo pa bezwen pale sa m ap pale non, hein, olye yo ta sipòte travay mwen, Johnny Petit Rock, yo pito ap atake m. Atake m, se kòmkwa lè m denonse bandi m deranje yo. Ayiti difisil. e di l wi. Lè m di l, m gon rezon t fè m di l. Paske on nèg ki an Ayiti k ap evolye, m pa ka di pou gen menm pozisyon avè m paske m konnen reyalite tèren an. Men si w pa ka fè sa m ap fè, pa krache sou travay mwen. Èske n konprann sa m ap di la? Si w pa ka fè sa m ap fè nan menm nivo ke m ap fè l, Jean Pierre, Jean Robert, pa krache sou travay mwen. Paske si Ayiti bon, l ap bon pou nou tout. Si Ayiti efondre, l ap efondre ak nou tout. Nou tout se Ayisyen, m souvan raple nou sa. James Pierre. M souvan raple ke kèlkeswa kote w ap viv Leisha Léveillé, menm si w te gen nasyonalite kanadyen, ameriken, fransè, chilyen, brezilyen, nenpòt kote a, otomatikman w te fèt ann Ayiti, ou rete Ayisyen. Jean Martel. Sa vle di ke lefè ke w se Ayisyen, sa m ap eseye fè an, se pou Ayisyen l ap bon. Mwen riske vi m, vi fanmi m, mwen pa gen vi prive, kòmsi m pa ka al pran ti plezi jan m konn fè l avan, etsetera. M toujou kòmsi yon ti kras nan kache. Menm si m al an vakans, m pa jwi vakans mwen. Gilbert, menm si m al pran vakans, m pa jwi vakans lan. Michel Pierre, paske m toujou ap gade pou m wè èske kote m ye la, èske m kòrèk, èske zòn sa e pa nèg, ou konprann? M al Meksik, m pa jwi vakans mwen. M ret anndan yon otèl. Lè m ap deplase, m gen yon chofè m rele ki deplase avè m, m retounen. Sa di m pa jwi vakans mwen. Mwen al an Repiblik Dominikèn, m pa jwi vakans mwen. Mwen ale Monreyal, m jis fè ti deplasman leje. Sa vle di kisa? Mwen sakrifye m pou m ede peyi a nan nivo ke m kapab, m p ap dirije. Se yon mikwo ke m genyen. Se avè l m ka kontinye defann sa pou m defann. E sa m ap defann yo, se pa lajan. Se pa lajan. Sa m ap defann yo, se enterè sosyete a m ap defann. Sa vle di ke gon reyalite ke m bezwen sitou moun ki an Ayiti konprann. E m souvan di l, dayè si m t ap travay pou yon sektè oubyen yon patwon, merci à Languichatte Desbordis pour les étoiles. Si m t ap travay ak yon patwon oubyen yon gwoup moun, m t ap travay avè yo pou lajan, emisyon m nan kraze deja. Alò w panse se blag, m leve la a 7 è di maten, m fè yon ti pale, m gentan prèske gen 2000 moun la k konekte. Se pa yon kado yo fè m. Se travay m ap fè a ki ap fè chemen l epi moun apresye l, yo aksepte, yo mache avè l. E bòs ke m genyen, se moun ki nan dyaspora a ki sipòte sakrifis mwen, ki sipòte travay mwen, Exilia Laguerre. Se yo. Se yo menm ki ede m, ki gen dwa di ban m voye yon ti zèl pou TT, m voye yon ti kachap pou li, etsetera, ban m voye etwal pou li, sa ka sipòte. Ki ankouraje l, ki pataje travay mwen, mesaj mwen, etsetera. Sa vle di kisa lasosyete? Mwen reve yon lòt Ayiti. Men malerezman, gon seri de nèg ki an Ayiti, Gilbert Sanon, ki kòmsi estime mwen menm m son anmèdè, kòmsi m ap anmède yo, m son vagabon k ap anpeche yo fonksyone. Men yo pa konprann reyalite a. Paske gon pwovèb nou di lakay nou, jou fèy la tonbe nan dlo a se pa jou a l kole. E wè sa k rive Eric lan la? Hens Arthur, merci pour les étoiles. Nad Didor, merci. Tande byen. Ou wè sa k rive Eric lan la? Azor, merci. Sa pral deklanche batay Matisan pi rèd toujou. M pral eksplike. M pa t ka kenbe fò m te vin fè yon ti pale avè nou. Ou wè sa k rive Eric Jean Baptiste la? Nèg yo asasine Eric sèl enfòmasyon. Bandi ak zam tiye Eric Jean Baptiste, ki se prezidan direktè jeneral Père Éternel Loto, ki se sekretè jeneral pati RDNP. Eric se yon gwo antreprenè nan peyi Dayiti. Se yon gwo antreprenè nan peyi Dayiti, Augustin Lenes. Misye kòmanse antrepriz li an 1990. Misye marye an 1992. E sa k rive la a, gon pakèt moun ki pral nan chomaj. M t ap di sa yè. Josnel Pierre, yè m t ap di l nan emisyon an. Gon pakèt moun la, Emile Léovot pral nan chomaj, merci Yvismar pour les étoiles. Gon pakèt moun ki pral nan chomaj. Paske Jean Jimmy, Père Éternel Loto, se yon antrepriz ki bay yon pakèt moun travay. Ki pa sèlman nan Kafou, ki pa sèlman nan Pòtoprens, ki toupatou nan peyi a. Sa vle di kisa? Ayiti, hein, Mari Mari, ap fini nan men nou san n pa rann nou kont. Ayiti fini nan men nou. Paske lè w nan sosyete, kòmsi nèg ki gen kòb nan men yo, y ap disparèt. Sa ki tante kòmsi ki wè bagay la melanje nan men yo, kite peyi a yo al kache aletranje. Hein? Yo al kache aletranje. Jodi a la klas mwayèn nan li dekapitalize depatcha nèt. Fednel, yo oblije gen anpil moun ki gen ti kòb nan men yo. Yo oblije kite Ayiti, yo al envesti an Repiblik Dominikèn. Genyen ki oblije monte nan lòt ti peyi, yo al envesti kòb ke yo fè an Ayiti. Paske peyi a envivab. Kisa sa vin bay kòm rezilta, kòm konsekans Fridnè? Sa vin fè ke jodi a gen yon pakèt jèn ki nan chomaj. Gen antrepriz ki fèmen. Sa ki pa fèmen yo, yo oblije fonksyone ak kantite redwi. Paske yo pa ka peye tout moun, tout anplwaye ki ladan l. Peyi a bloke nan men nou. Pa gen gaz. Lekòl pa ka ouvri. Tout bagay pa ka fonksyone. Epi yo aksepte l. Kounye a mwen menm sa ki deranje m la sosyete Daniel Fleurant se paske Georges Nelson Pierre malgre tout konsta sa yo Joseph Wisly frè m gen de nèg an Ayiti ki gen mikwo nan men devan yo olye nèg yo pale sa ki bon pou sosyete a yo sèvi ak mikwo yo pou yo fè divèsyon pito. Ann pran egzanp ki senp, ki parèt banal. Esaü César, misye wonfle madanm ni. Madanm ni ap chèche sekou moun pou ede l pou denonse l. M pa janm pale a madanm misye. Se yon lòt konfrè ki ban m nimewo, ki bay kontak pou m konfime. Kounye a, lefè ke misye vin ap fè yon pòz awogan, m denonse l. Kounye a l vire sijè a li di ke li bare m k ap file madanm ni. Ou wè sa yo rele divèsyon an? E gen yon pakèt moun malerezman ki mal konprann, ki pa konn reyalite an, epi yo pran sa l di a pou levanjil, epi divèsyon an kontinye e yo banalize vrè pwoblèm nan. Men sa k Ayiti a. Ebyen se konsa n kraze peyi a. Se konsa n kraze peyi an. Paske nèg yo itilize nou, paske yo estime anpil nan nou sèvèl nou boukannen, sèvèl nou griye nou mal konprann, yo fè n tande sa n ta anvi tande, men yo pa di n sa ki verite a. Lè m pibliye foto kote je madanm nan manke pete etc blese l tout bagay, epi tout moun met de men, oh sezi, oh misye vagabon vre etc. Paske yo manipile w, ou yo fè w tande, yo fè w kwè nan sa w ta anvi tande a. Men yo pa di w verite a. Ebyen se sa k kraze peyi an. Paske mwen menm, lè m pran desizyon, m gen yon pakèt sijè m ka pale. Ou pa konnen, m pa janm ap vante de sa m etidye etc bagay sa, e pa sa bagay lan ye. Gen yon pakèt sijè ke m ka pale ladan yo. M chwazi pito pale de bandi k ap miltipliye toupatou nan peyi a. Se sa reyalite an ye. Paske jodi an peyi an li gangle, peyi a gangsterize. Chak kote w pase Gary Petit Frère se yon chèf gang k ap fè lalwa. E laprès pa inosan ladan l. Laprès pa inosan nan sa n ap viv lan. Donk, laprès, zanmi Eric Jean Baptiste, Jean Gilles Merlin, kontribiye nan asasinen l. Je reprends, zanmi jounalis Eric Jean Baptiste kontribiye nan asasinen l. Paske ou gen dwa gen pozisyon politik ou ki divèjans, ou gen dwa pa wè Eric nan etc. Kòm nan bagay politik, men fòk ou dakò Eric se yon gwo gwo antreprenè peyi a genyen. E misye envesti, misye ede nan yon pakèt bagay nan peyi a, Wideline Syndic, je te salue. Sa di ou gen dwa pa renmen Eric pou pozisyon politik li. Men fò w dakò Eric se youn nan moun ki envesti anpil an Ayiti. E pa gen twòp nèg ki envesti nan peyi a menm jan avèk Eric Jean Baptiste. Misye gen bagay li, li gen yon pakèt antrepriz, e gen yon pakèt moun k ap travay ladan l. E misye pa sèlman rete Pòtoprens, misye ale nan pwovens, misye fè bay èd a lekòl, merci Jacques Douillon pour les étoiles, misye bay sipò nan inivèsite, etc. M ale Port-Salut, w ap gade yon bèl ti kote, yon ti rantre nan Port-Salut, se Eric ki konstwi l. Sa di Eric itil peyi a pase yon pakèt valpa k ap betize nan peyi a. Ke w renmen l, ke w pa renmen l, Eric pa zanmi m. Eric pa zanmi m. Men m ap di yon verite sou li. Misye se youn nan nèg ki envesti anpil an Ayiti. Ke w vle l, ke w pa vle l. Ke w renmen l, ke w pa renmen l. Ebyen, nèg ankò ki autour d'Eric, merci frère pour les étoiles, m pa gentan wè non an. Sa di, nèg ankò ki autour d'Eric Jean Baptiste, yo kontribiye nan asasine l. Mora Désir, merci pour les étoiles. Poukisa? Lè yon nèg pa egzanp tankou Guerrier Henry, lè yon nèg tankou Guerrier Henry, ki se bra dwat Eric Jean Baptiste, wè wè jan peyi a vin ye la, ou oblije pa ka nan kache voye men ankò, Mandy, merci pour les étoiles. Lè yon nèg tankou Guerrier Henry, journaliste de renom ke tout moun konnen nan peyi a. Misye se bra dwat Eric Jean Baptiste. Misye konn tout aktivite Eric Jean Baptiste. Bon, lè w yon nèg konsa chita devan mikwo l pou l ap fè w, l ap fè elòj kiyès? Krisla. Kiyès ki Krisla, yon chèf gang? Misye kanpe nan emisyon l pou l di w ke san Krisla p ap gen Fontamara. San Krisla pa gen Kafou. E kounye a sa k pase? E sa m ap di nèg yo pa konprann wi. Yo pa konnen non sa k ap pase Flo Diolix. Paske kounye a lè w ap fè elòj Krisla, alòske ou menm ou se bra dwat Eric Jean Baptiste. Nèg yo nèg yo ap manke touye Eric deja Tardieu Saint Victor. Lane, lane pase, an 2020 oubyen 2021 la, yo ouvri bal sou Eric Jean Baptiste. Nou sonje sa. Yo krible machin misye anba bal. Gen moun ki te menm di oh e divèsyon paske Ayiti e konsa. Kounye a l mouri se pa divèsyon. Men gen moun ki te di oh e divèsyon etc. On ti tan aprè zen pete, pitit misye, m tande yo di swa yo di yo ta li ta pral fè kidnaping oubyen yo t ap kidnape l. Pil koze te pale nan peyi a etc. Premye nèg ki prezan nan Thomassin lè sa e Guerrier Henry. Sa di Guerrier Henry, misye se bon zanmi Eric Jean Baptiste. Alòske Guerrier Henry se bon zanmi Krisla, on chèf gang. M te nan, m te konn si yo t ap touye l. E yon pakèt blofè k ap kòmante bagay tèt anba wi. Epi tou, kisa m pa t di an? Ou konn tande tout sa m di? Tande wi. Sa vle di ke Guerrier Henry, Eric Jean Baptiste, bon zanmi Eric, e misye se zanmi Krisla. Ou pa toujou tande l ap pale nan emisyon l lan? Misye kareman l kanpe nan emisyon l lan l di w ke san Krisla pa gen Fontamara non. Alòske Krisla anfas Ti Lapli ap goumen. Krisla anfas Izo ap goumen. Krisla anfas Ti Makak ap goumen. Sa vle di ke nèg ki otou, an 2018 sa te fèt, nèg ki otou Eric Jean Baptiste kontribiye nan asasine l. Paske jodi an, fòk nou pran konsyans pou n sispann ap vann peyi a chèf gang pou antreprenè. Fò n sispann ap vann peyi a chèf gang pou òm dafè. Fò n sispann ap vann peyi a chèf gang pou aktè politik. E se pa nòmal, se inakseptab. Paske mwen menm, olye kounye a nèg yo kòmsi apresye travay mwen, etsetera, bagay, menm nèg sa yo, yo atake m de preferans. Alòske se yo menm ki kontribiye nan fè chèf gang yo panse yo se moun. Kòman kounye a pou rive nan yon peyi kote ke pou wè Harrison Ernest, doktè wi. Paske ou wè kounye a sa k pase, m pral oblije lage l san filtè. Paske nou mouri deja. Tande wi, paske nou mouri deja. M pral oblije lage l san filtè. Merci Saül Joseph. Harrison Ernest kounye a pou wè, on nèg ki al lekòl, ki etidye, se doktè wi. K ap fè pwomosyon poul boukannen, k ap fè pwomosyon bandi. Sa di, laprès kontribiye nan sa n ye la jodi an. Laprès patisipe nan sa n ye la jodi an. Sa di, laprès kontribiye nan asasine Eric jodi an. Alòske Eric Jean Baptiste se youn nan pi gwo sipòtè laprès genyen. Misye gen piblisite nan prèske tout medya nan peyi a. Radyo Karayib an patikilye pèdi yon gwo patenè ki se Eric Jean Baptiste. Paske kòman nou imajine la sosyete? Lè w wè yon nèg tankou Harrison Ernest k ap vin vann sosyete a pawòl je nèf, pawòl poul boukannen, k ap fè kòmsi des chefs de gang pase pou des acteurs politiques. Bon nou pa wont? Kòmsi nou pa wont? Kerline Adrien, kòmsi nou pa wont kòm moun? An verite sa fè m mal. Paske Eric Jean Baptiste, misye se petèt ra moun kokorat ka vin pale de, ou raple m te nan zen, ou konn tande m ap pale de bagay sa yo? Ou wè kounye a m san filtè. Dayè si w te moun ou t ap konn poukisa m kite Zenith avanyè la. Donk sispann fè divèsyon. Nou kraze Ayiti nan kokoratize l bay tout bandi kòmsi, ou konprann, montre bandi yo se afè. Kounye a n ap tiye tout moun nan peyi a. Se pa nòmal, se inakseptab. Kòmsi nou aksepte ke Ayiti ap plonje. E sa ki dwòl lan, m konn ap gade moun ki sou rezo yo la a. Ayiti wi, m ap gade moun la sou rezo yo k ap kòmante, si m bezwen yon moun joure m, site Krisla, site Karavàn, site Je 9, site Lanmò 100 jou. M konn ap, chak gang ou site yo di w, o, enben e sèlman de gang sèlman ou pale w menm. Alòske gang yo ap fè yo mal. Chaje gang sou rezo sosyal yo. M toujou fè screenshot tou m al verifye sou kèk wi. Chaje bandi sou rezo sosyal yo k ap ankouraje kidnapè, k ap ankouraje kriminèl, asasen, k ap tiye yo nan peyi an. Paske li pa nòmal kòmsi pou n rive nan yon peyi pou se kokorat sèlman ki gen valè ladan l. Moun al lekòl, sa pa vle di anyen. Dayè n kraze lekòl. Fakilte dè syans nou kraze l. Lekòl pa ka ouvri. Lekòl pa ka fonksyone. E tout moun aksepte l. Se nòmal. Chak kote w pase, se yon chèf gang k ap kòmande. Se nòmal. Yo aksepte l. Ou wè mwen menm, m di sa. M pa nan gang. M pa gen gang. M p ap sipòte gang. M p ap ankouraje gang. M pa gen preferans pou gang. Paske gang yo fè n abi, yo fè n mal. Se yè wi m ap di nou la a. Nèg yo nan geto a kounye a. Yo itilize pouvwa ke yo genyen ak zam pou yo abize ti medam nou yo. Hein, mèsi zanmi sa ki voye etwal pou mwen, m pa gentan wè non an. yo, pou yo itilize ti medam yo, abize yo. Gon pakèt chèf gang ki tonbe la a, ki kite de twa tifi ansent. Gon pakèt timoun san papa ki nan geto yo. Kiyès ki koz? Laprès pa inosan. Lè, bon m di w yon ti bagay. Ou wè tòsèl ki pouri jodi an? K Art Laens, merci pour les étoiles. Ou wè tòsèl Jeune Laguerre, merci. Ou wè tòsèl ki pouri jodi an? Ou wè pènye k pouri jodi an? Lè Vitelòm kòmanse frape tòsèl, m denonse l. M di, e atansyon, gon bagay k ap rive la. Nan emisyon wi. M di ou wè, gon gang k ap fòme Tòsèl, Franklen, Francky, merci. M di si leta pa aji vit, Tòsèl pral gate. Paske lè sa Matisan te gentan frape. Gen jounalis ki rele m nan telefòn. Pou di m non TT monchè ou wè nèg sa yo e se bagay tè yo regle yo pa bandi. Ou wè nèg sa yo se zafè tè yo regle yo pa bandi. Men rezilta jodi a. Youn nan pi gwo kidnapè John Liberia, merci, ki genyen nan peyi a jodi a l rele Vitelhomme. Guerrier Henry nan mikwo l. Pou misye ka atake m k ap denonse bandi. Guerrier Henry wè m site non. M pa souvan fè l. Men bagay ki rive Eric la frape m. Guerrier Henry nan mikwo l. Misye a yon emisyon pil moun ap tande etc wi. Misye vann nou peyi an. Pandan mwen menm m ap denonse bandi, m ap denonse bagay, misye envite. Nèg yo fè afich wi pou yo al resevwa yon antreprenè, yon òm dafè, yon ajan sosyal, yon ajan de devlòpman, kiyès? Vitelòm Inosan. Tande wi peyi a. M pa di w lòt non, m di w Guerrier Henry. Nèg yo fè afich, m wè sou tripotay lakay tout bagay. Nèg yo fè afich. Paske yo gon envite de marque. Ki se kiyès? Divers Maxo, merci. Vitelhomme Innocent. Epi sosyete aksepte l. E mwen t pa bon, e mwen t vagabon, e mwen t pa bon. Kisa sa vle di? Ebyen, kounye a, menm Vitelhomme sa a, ke Guerrier Henry te vann nou an pou homme d'affaires, ke son, men la m te pase yon ekstrè ladan l, hein, ke yo vann nou pou homme d'affaires lan, se menm Vitelhomme sa k ap tiye polisye, k ap tiye moun, k ap rantre nan kay moun, k ap kidnape moun, ok, se li menm. Merci à toi Eddy Pierre. Lè dosye Kanaran an vini, m di atansyon, si pa gen anyen ki fèt, gen yon lè k ap rive Kanaran, bagay yo pral konplike. Men Kanaran jodi a. Sa di mwen menm, mwen itilize espas mwen pou m antre nan mitan gang yo pou m denonse yo. Lòt nèg yo itilize espas yo menm pou yo pwomote gang yo, pou montre yo se wa. Men rezilta jodi a. E kounye a, kisa k bay kòm rezilta? Eric Jean Baptiste mouri nan zòn lakay li. Tande wi, sa m pral di nou la. Pa bliye m te di nou gen yon pakèt gran nèg, se laboul taraz yo rete. Ti Makak se yon chèf gang k ap kòmande nan Laboul 12. Derivyè, nan zòn Fesar, zòn legliz 7 doulè. Ti Makak se yon ansyen sòlda Arnel Joseph, ce puissant chef de gang ki t ap kòmande nan Vilaj de Dye, egalman Poste Pyero sou Machan Desalin. Ti Makak se yon alye sur baz 5 segond. Izo avèk konpayèl li Ti Lapli. Tande sa m pral di a paske m pral ale talè. Goumen pete anlè an avèk Ti Makak e Toto Bòlèt. Kounye a Toto, kisa yo fè? Toto ap finanse gang pa l tou ki se nèg Krisla. Paske anpil nèg ki gen kòb anlè an, Vivi Metellus, yo panse ke kòmsi Krisla li menm ki jis nan ti bwa. Yo pa menm konte sou lapolis non. Yo konte ke Krisla kapab ede yo. E de fèt, gen anpil sòlda k ap siveye bagay byen Toto gen anlè a, se sòlda Krisla voye sou Taraz. Bagay sa a vin fè ke ekip Ti Makak la revòlte. M te pale n sou bagay sa deja. Sa vin fè ke nèg yo ap denonse Toto yo di k ap pran tè yo, alòske nèg Ti Makak yo, yo te ak Toto avan. Ebyen nèg yo vin revòlte, nèg yo mande pou Toto remèt tout tè ke l pran nan men pe abitan etc. Sitiyasyon an vin konplike, tout jounen gen batay pou kestyon kontwòl teritwa. Pa gen pwoblèm. Sou baz sa, premye gwo kou nèg yo pral bay Toto, se yon ajan sekirite misye te rele Rodney nèg yo asasine. E Rodney se te yon eleman enpòtan pou Toto. Nèg yo asasine Rodney. Nèg yo tan yo yo prepare yon plan e yo pran misye yo asasine l. Depi lè sa batay la la pi rèd. Nèg yo fon konbinezon peye lajan gran nèg k anlè an, yo fon yon pretèks gon operasyon. Operasyon mennen, yo di yo atake baz Ti Makak. Pa gen pwoblèm. Yo atake baz Ti Makak, nèg yo fon repli. Nèg yo repliye ke n pa janm tande yo pandan yon ti tan. Alòske nèg yo desann nan baz 5 segond, yo al fon pa, yo pase yon tan, nèg yo vin ranfòse ak zam epi bal, yo retounen nan baz yo. Lè yo retounen, yo tiye prèske 6 moun ki se pwòch Toto. Hum. Nèg yo tèlman montre yo pwisan, wi. Nèg yo tiye anviwon 6 moun ki se pwòch Toto. E nèg yo retounen. Pa gen pwoblèm. Nèg yo ap frape. Sosyete a, les autorités entre parenthèses, yo pa dan anyen. Nèg yo tiye Yvon Busseret, ki son ansyen senatè de la République, ki son direktè jeneral EBPLS. Nèg yo tiye misye ak tout yon pwòch li, yo met dife sou yo. Pèsòn pa di anyen. Nèg yo asasine 3 polisye. E polisye sa yo, yo pa t al nan operasyon. Yo t al fon djòb pou Toto anlè a. E Vladimir Paraison, se misye te responsab djòb sa a. Yo tiye polisye yo. Pa gen ripòs, pa gen replik. E nèg nan medya kontinye ap vann nou bandi yo kòm nèg jisteman k ap fè sosyal. Pa gen pwoblèm. Kounye la a, Eric Jean Baptiste pa egzanp, Pè Etènèl Loto, misye ki anlè a sou Taraz, pa bliye m di w zòn sa a se zòn Krisla kòmande. Krisla kòmande. Ebyen, kèlkeswa nèg pa egzanp ki ta gen sipò Krisla, li otomatikman vin anfas 5 segond, li anfas Ti Lapli, li anfas Ti Makak. E se sa m vle nèg nan près konnen an Ayiti. Ou pa dwe gen preferans pou gang. E m t ap di sa avèk yon repòtè. Lè misye antre nan G9, ou santi ke olye misye bay enfòmasyon kòm jounalis, ou wè se yon manm G9 k ap rapòte lefè. M di atansyon, otomatikman w vin konsa, men sa k pase, ou sible tèt ou. Lè nèg la nan mikwo, l ap vann ou Krisla kòm bon moun, alòske ou se zanmi pèsonèl Eric Jean Baptiste, menm si Eric pa ta nan pozisyon an, men w rann li sible otomatik. E pa bliye ke baz Eric Jean Baptiste se Kafou. Depi w di Kafou, ou di Krisla. Sa di Eric se yon nèg ki sible. Guerrier Henry rann misye pisible. Paske l toujou ap vann peyi a krisla kòm antreprenè, kòm nèg, etc. Ou konprann misye pa bandi, li pa chèf gang, li pa kidnapè, se bon bagay. Sa di kèlkeswa nèg ki otou, ki zanmi Guerrier Henry, pa rapò ak sa li sible yo. Fò n di verite. Sa di kon nèg vle l, ke w pa vle l, rayi m, joure m, kritike m, pale tenten sou bil ou, m ap di w verite a. Sa di nou rann on pakèt sitwayen sible san n pa rann nou kont. Ou pa dwe gen preferans pou gang. Tout gang se gang, tout se kriminèl, tout se kidnapè, tout se vyolè, tout se asasen. Ki bagay preferans sa a? Sa vle di ke depi w gen preferans pou gang, kisa k pral rive? Nèg la sa ak zam nan l fonksyone. Le fè ke sa ak zam nan l fonksyone, li ensasyab. Sa di l pa janm satisfè. Aladen Marcus gen dwa ba li 100 dola. Epi Carl Jules deside ba l 200. Epi se ak Carl Jules l ap mache. Daniel Delaire gen dwa ba l 200. Epi Frantz Guy, men se yon verite fò m lage l. Epi ou menm ou ba l 300. Epi rapidman sa avè w l ap mache. Bandi pa gen zanmi vre. Se lajan k zanmi w. Nèg ki ba l plis kòb la se avè l li ye. Eske kounye a on nèg k ap fè biznis an Ayiti, li pral gen posibilite pou l bay, pou l mache bay bandi lajan? Non! Egzanp, Eric ap travay Kafou. Misye gen dwa jisteman e sipòte Krisla, se nòmal paske si l pa fè l, li p ap ka fonksyone. Men eske kounye a Eric kapab sipòte Krisla pou l ap sipòte bann Ti Lapli, pou l ap sipòte Izo, pou l ap sipòte Ti Makak? Misye p ap rete yon goud nan pòch li. En wa! Cariverso, mèsi. Misye p ap rete yon pyas nan pòch li. Gregory Magloire. Sa vle di ke lasosyete nou bezwen konprann. Nou dwe konprann ke jodi an, nan dimansyon n ye la a, se pa yon dimansyon kòmsi pou nèg nan kache, kase fèy, kouvri sa, etc. Pèsòn pa epanye, pèsòn, nul n'est exempt. Pa gen vip ankò nan peyi a. Pa gen vip ankò nan peyi an. Jodi an, Lèzetazini, le Kanada, la Frans, Lespay, yo kòmanse kanmenm ap fè yon sòt de asosyasyon. Yo fòme yon lòt asosyasyon pou kòmanse trake yon seri de nèg pou anpeche yo antre nan peyi yo. Paske yo di sa k ap pase la a, fò n di yon bagay. Sa vle di ke, ban m di nou yon ti bagay lasosyete. Ou wè Kwadèboukè ki vin pouri konsa? 2015, 2016, lè m fèk gen enfòmasyon, parenn, Janjan, kòman nou ye? Gen de twa ti bandi ki ap fè wout nan zòn yo rele Papay sou Gantye. Lè sa, m potko konn ap fè emisyon sou rezo sosyal yo, men m te toujou prezan. E yon nèg ki kapab di w sa m ap di la, li rele Edmond Jean Baptiste, Caraïbes FM. Pandan plizyè fwa m patisipe nan emisyon sou Karayib. M di si otorite yo pa aji vit, sa k ap pase la sou Gantye a, pi devan, nou pral sezi wè Kwadèboukè li enpratikab. M pa pwofèt de malè. Le bon sens est la chose du monde la mieux partagée. M di si pa gen anyen ki fèt rapid, Kwadèboukè gon lè kap rive n pap ka frekante l. Paske bandi kòmanse pran zòn Papay sou Gantye. Nèg yo ap grandi. Yo kòmanse kounye ap detounen kamyon. Yo kòmanse ap detounen kamyon. Nèg yo kòmanse kounye ap rasanble zam. Jiskaske yo vin tonbe nan kidnaping. Jiskaske jodi a Kwadèboukè li enpratikab moun pa ka travèse l. Se mikwo m genyen. Se sa m ka fè, m ka denonse. M ka pwopoze, m ka ankouraje sa ki bon. Se menm reyalite pou Kanaran. Men ni jodi a. Sa vle di kisa lasosyete? Sa vle di ke chwa nou yo, kalite moun n ap mete kòm dirijan nou yo, yo responsab malè nou. Mèsi zanmi m pou les étoiles. Kalite moun n ap mete kòm dirijan nou yo. Hein, wi. Raphaël Ligonde. Merci frère. Kalite moun n ap mete pou kòm dirijan nou yo. Yo responsab malè nou. E laprès ayisyèn pa inosan nan malè nou. E jan Morvan di l, eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. Lolo Power depi Martinique. Paske sa k ap pase la jodi a, li son on prèv wi, ki di n ke pèsòn pa epanye. E kèlkeswa moun ki la an Ayiti, yo ka viktim a nenpòt kèl moman done. E kèlkeswa moun ki, mwen, ou wè mwen menm, m sadik nan sans sa, Jean Eddy, merci pour les étoiles. M pa bezwen moun ap di m janti, pa janti. Erol Senatus, merci frère. Merci Macorlens pour les étoiles. Tande byen, m pa bezwen moun k ap vin di m oh nèg sa misye awogan, li pa janti. Bon m di w. Pito w di m awogan olye w di m vòlò. Keyla Hens, pito w di m frekan olye w di m nan kidnaping. Pito w di oh misye pa janti, pito w di m pa saj. Laurent Winchell, olye w di m s on kidnapè, olye w di m m ap vann lapawòl, m ap bay entèvyou pou milyon. Tout moun m pale avè yo nan mikwo pa m li gratis. Paske m kwè, antan k Ayisyen, gon rezon n kapab travay pou n libere Ayiti. E mwen te di l nan yon tweet yè, si pa gon tèt ansanm ki mete, pa gon feso ki fèt, pou n chavire sistèm ki la a, pou n repanse peyi an, fenk kare gen bandi, fenk kare gen kriminèl, fenk kare gen mizè nan peyi a. Paske chwa nou yo pa bon. Kalite chwa nou yo pa bon. Men laprès la tou pa ede. Paske gen anpil chèf gang la k ap pran pòz yo se towo gwonde, se laprès ki mete yo sou moun. Se laprès ki mete yo sou moun. Mwen, gen bandi m pa t janm konnen. Gen bandi m konnen, se de emisyon e Morin m konnen yo wi. M tande non yo wi. Kòman pou yon chèf gang ap pase 30 minit, 40 minit, 1 è nan yon emisyon? Ça n'existe pas. Li pa nòmal. Li pa nòmal pou yon chèf gang ap pase 1 è pandan ke Nixon Lorde t gen dwa se yon bon ayisyen, t gen konesans ke l ki ta pale, yo pa ba l espas pou l pale. E pou yon chèf gang gen 1 è ap pale. Pou ap di kisa? Pou ap menase lapolis. Mwen menm, pafwa m kritik anvè lapolis, se lè yo fè deriv. Jean Prosper, merci pour les étoiles. Blondine. Pafwa m kritik anvè lapolis, se lè yo fè deriv, se lè yo fè abi. Tankou yon polisye ka tire sou yon kamera yon jounalis. Sa m ap denonse l. Men w pa gen dwa ap montre ke kòmsi bandi yo se towo gwonde, se wa. Non! Laprès pa inosan. Ebyen, men rezilta jodi a. Eric Jean Baptiste asasine nan kondisyon trajik. E mwen te di l talè a. Ke w vle l, ke w pa vle l, ke w renmen l, ke w pa renmen l, Eric Jean Baptiste se youn nan nèg ki kontribiye anpil pou ede Ayiti. Nan sans pa l. Paske l envesti nan peyi a. Gen anpil nèg ki gen kòb tankou Eric, se Etazini yo al envesti, se Kanada, se Lafrans, se Repiblik Dominikèn. Donk misye envesti anpil nan peyi a. E son asasina pral lage anpil jèn nan chomaj. Paske Pè Etènèl Loto, se vre se pa li sèlman men sa pran ti tan. Donk ou pral wè tout pral fèmen la a, jiskaske fineray misye òganize, etsetera. Kòmsi pou tout tan nèg la fè ap redi. Tout tan wi Eric ap redi. E se kounye a pou 2 3 ti kokorat vide bal sou li asasine l. Ebyen, sa k pase, Suzelle Pierre? Eklatman sosyal lan, l ap fèt kanmenm, ke w vle l, ke w pa vle l. Ke w vle l, ke w pa vle l. Paske, kounye a, kisa sa bay kòm rezilta? Kisa sa pote kòm refleksyon? Refleksyon agwonòm Wisnel Pierre, sè ke jan m te di l, kèlkeswa moun k ap fonksyone, yo pa dwe gen preferans pou gang, e lè w fè sa a, ou mete tèt ou nan yon sitiyasyon konplike. E sa k fè maten an m di w ke, m pa di w lòt non, m pa nan voye wòch kache men. Guerrier Henri, misye se youn nan nèg ki kontribiye pou sa k rive Eric la rive l. Paske nèg ki tiye Eric yo se nèg Ti Makak. Ti Makak anfas Krisla. E Krisla se zanmi Guerrier Henry. Alòske Guerrier Henry se bra dwat Eric Jean Baptiste. Paske jan Ayiti prale la, nou pa ka nan achte figi moun ankò. Di l jan l ye. Paske l pa nòmal la sosyete. Pou gon peyi kòmsi pa gen respè ankò pou lavi moun nan peyi Dayiti. M sonje nan konba minustah, Eric mennen yon gwo batay anfas minustah nan peyi Dayiti. Nou sonje bagay sa? Ou gen dwa pa renmen nèg la politikman. Ou gen dwa pa renmen l, men fò w dakò yon pozisyon ke l te pran te kòrèk. Sa vle di ke pou nèg yo asasine Eric konsa, se pa nòmal. Igozyas. Non, se trist. Se pa nòmal. Donk, si nou estime ke se nòmal, pa gen pwoblèm. Merci à Smith Miser Rivière. Merci pour les étoiles. Donk, non sosyete kote ke se sa n ap pwodui, sa n ap vann kòm reyalite. Pi devan n a konprann. Pi devan n a konprann. E ou wè sa, son mesaj wi k voye la. Pa gen ankenn lidè politik la ki epanye nan peyi a non. Gina Pascal. Son mesaj ki voye la wi. Pa gen ankenn antreprenè ki epanye nan peyi a non. Son, pa bliye ke Eric, misye se yon antreprenè, òm dafè, pa vre? Misye se egalman yon dirijan politik paske misye ki sekretè jeneral aktyèlman pati RDNP. Sa vle di kisa? Son gwo nèg ki tonbe la a wi, ke w renmen l, ke w pa renmen l. Kofi Kofi, merci pour les étoiles. Men pwen pa m nan maten an, se paske laprès kontribiye nan asasine misye. E youn nan nèg ki patisipe pou sa rive la, l rele Guerrier Henry. Ki se bra dwat misye. Ou wè m site non misye, m pa pè sa m site l. Paske misye toujou ap vann nou chèf gang sa yo kòm ajan de devlòpman. Sa di misye kontribiye pou rann, pou monte tèt lòt bandi yo plis anfas zanmi l yo, san l pa rann li kont. Reflechi. Claude Augustin, merci pour les étoiles. Reflechi sou Ayiti. Reflechi sou Ayiti. Paske sa y ap vann nou nan mikwo yo l pa toujou bon. Pafwa sa w ap bat bravo pou li a, sa w estime ki bon an, l pa toujou bon. Men gen pwoblèm ak verite. Maryse Désir, merci. Islande Joseph, merci pour les étoiles. Gon pakèt Ayisyen ki gen pwoblèm ak verite. Depi w di yo verite, yo fache. Jean Enock, Evens Théagène. Men menm si verite a blese, fò n di w verite a. Jean Rubens. Paske n pa ka leve maten an, hein? Wi, men se yon gwo deklarasyon m fè menm wi. Tande byen sa m di w la wi. M di w Guerrier Henry se youn nan nèg ki kontribiye jodi a. M klè sou sa wi. E pa bay blag m ap ba ou non. Sa w wè m di w la m ap di l lendi nan mikwo a wi. Se kenbe m pa ka kenbe w wè m vin live maten an wi. Paske m pa ka konprann pou yon seri de nèg an Ayiti, pou yo kontinye ap vann nou chèf gang yo kòm antreprenè, kòm òm dafè, ajan de devlòpman, o nèg sa pa bandi, nèg sa, non! Malivè. Ou wè otomatikman ou fè sa. M sot ba nou egzanp yon repòtè. Aktyèlman misye pa ka ale sou Bèlè. Nèg Bèlè ap veye l pou yo touye l. Nèg Bèlè ap veye l pou yo touye l. Paske lè l al kouvri evènman nan lari an, li pran twòp pozisyon pou G9. Jounalis pa gen preferans pou bandi. Tout bandi se bandi. Nèg Bèlè se pa ak bib yo ye. Kempès son chèf gang, Dèdè, Krèk, Koko, tout ap touye moun. Ou pa ka pwoteje yo epi w ap pale tèl. Non, nou pa ka fè sa. M salye depa Eric Jean Baptiste. M salye sa famiy. Merci à vous. Merci. Madji Frédéric. Gwo etwale. Merci Evely. Tout bagay. Tande byen. Non, Jovenel Vilcin. Ou wè jan peyi a ye la? Nou oblije san filtè. Erilus. Paske ou konn sa k kraze Ayiti jodi an, se twòp sitirans, twòp tolerans. Plis detay sou kisa? Pou ba guerrier m di an? Non, ou an reta, m te pale sou sa deja. Ok? M te pale sou sa deja, ou an reta, al retande live la, m pral fini. Paske, non, Tchouko, Tchouko, gen bagay ou oblije di yo. Se lè yo di m ke Eric tonbe anba bal, laboul, ti makak, m pase sèlman Guerrier Henry nan ki sans? Misye se youn nan nèg ki anfas mwen aktyèlman la. Guerrier Henry. Alòske m pa t gen a misye. Men rezon misye a fè, paske m ap denonse gang wi. Bon, kòman m ap denonse bandi pou yon nèg anfas mwen? Se Guerrier Henry wi ki vann nou Kris la pou moun serye wi. Ou genlè bliye sa ou menm. Se Guerrier Henry wi ki fè afich ki pral resevwa Vitelhomme nan mikwo l epi lap vann nou pe Vitelhomme pou antreprenè wi. Ou bliye sa la al tande al tande. Al tande emisyon misye te fè a Vitelhomme pou wè. Al tande, m te pataje estrè ma lage l pou nou. Se misye wi. M pral m pral travay la pandan weekend lan pou m pale sou sa. Se Guerrier Henry wi nan mikwo l ki di ke San Krisla pa gen kafou non, san Krisla pa gen merci Evely, pa gen fontamara non. Lè yon jounalis nan nivo Guerrier, li fè yon deklarasyon konsa, alòske misye se bra dwat Eric Jean Baptiste, misye tou ekspoze Eric wi. Sa di Eric se yon nèg nèg yo ap chèche lontan, pa bliye ke yo te atake misye deja. Yo te atake misye deja. Nèg yo te vide bal sou misye deja, yo te manke tiye l. Sa di son nèg ke yo ap chèche lontan. E finalman, jisteman, men sa k pase, se ke bagay yo konplike. Bagay yo konplike. E finalman, yo atenn misye. Sa di lè m ap reflechi ak zanmi Eric kap vann mwen chèf gang pou entrepreneur menm jan a Eric sa fèm mal m paka kenbel nan kèm poum pa dil menm si m mouri jodia sonje m te di sa paske gen pozisyon w pran li gen retonbe sou fanmiw sou pwòch ou. Paske l pa nòmal. Makadye, Derivè. Nou pa ka fè sosyete a kòmsi on sosyete, mèsi a Rose Brune, oh mèsi en gwo etwale. Tande byen, nou pa ka fè on sosyete baze sou santiman Mayko Raton, frè m. Auguste Serge, Mandy David. Nou pa ka pran sosyete, nou baze l sou koripsyon. Sou enkoyerans total, sou enkonpetans, sou vagabondaj, sosyete a pa ka baze sou sa sèlman. Fòk gen dè Ayisyen, dè Ayisyen konsekan ki aksepte au péril de leur vie, ki di bagay lajan li ye. Kafou Fèy, Jacky Salomon. Nèg yo vide bal sou misye, e se Bondye ki te epanye l. Depi lè sa y ap veye Eric pou yo asasinen l. E finalman yo pran misye. Donk kèlkeswa asasina Eric jodi an, li voye yon mesaj bay tout blofè nan mikwo an Ayiti pou di yo sispann vann peyi a chèf gang kòm bon moun. M pa ka konprann yon nèg nan dimansyon Harrison Ernest wi, k ap vann peyi a poul boukannen, k ap vann peyi a je 9, k ap rapòte o pwopozisyon je 9. Kiyès ki je 9? On chèf, on ekip bandi? Alò wè nèg sa yo se bon moun, tout se vagabon ki kontribiye nan touye Eric Jean Baptiste. Manel Dorvil. Tout nèg sa yo se vagabon ki kontribiye nan asasine Eric Jean Baptiste. Anglade Gaho. Nou pa ka fè peyi a sa la sosyete. M prale. M ap kite nou. Men m vle salye tout moun ki la. M vle di n ke Ayiti nou swete a, Ayiti nou reve a, Ayiti n ta renmen fyè pou n pale de li an. Yves Louis, Ayiti nou ta swete al pran ti vakans ladan l lan. Si nou tout ansanm pa fè yon feso pou nou di non se pa kap, sa pa ap kontinye konsa. M ba w garanti bagay yo melanje. Bagay yo melanje. Non, m sot di sa ou branche an reta. E pa plis kwè non, e sa l ye. Paske Eric Jean Baptiste se Kafou li gen biznis. Kèlkeswa moun ki gen biznis Kafou li anba kontwòl Krisla dirèkteman. E otomatikman l anba kontwòl Krisla, sa vin fè l otomatikman anfas Ti Lapli, anfas Izo, kidonk anfas Ti Makak. E m pa bezwen menm moun di m sa oubyen bagay. M sur ke nèg yo pa ale pou yo etenn Eric konsa. Paske Eric pa yon lach. Eric toujou gen pozisyon militè. M sur ke nèg yo ale pou yo kidnape misye, ke l reziste epi yo vide bal sou li. Paske m kwè l pa t, m pa kwè, m kwè l te avèk yon ajan sekirite l. M kwè tou lè 2 pase. N ap chache non misye. Sa vle di ke m sur ke nèg yo ale pou yo kidnape misye. Paske pandan m ap pale la, Toto gon pitit yo ki nan men ti makak. Nèg yo te mande konbyen milyon dola, apre sa nèg yo di m pa bezwen kòb. Nèg yo di Toto, ba yo, ba, pou yo, pou yo ba li, pou li ba yo tout zam li gen nan men yo. On peyi difisil. Non, ba yo anpil wi. Rose Ba yo tris wi. Hein? E gon pitit Toto wi la ki nan men ti makak. Misye di, nou pa bezwen ban m lajan non. Ban mwen tout zam ou genyen nan men w yo epi pa gen pwoblèm n ap libere misye pou ou. A di mwen gen, paske nèg yo bezwen kòb kounye a, peyi a pa fonksyone. A di m gen enpresyon Bed Metellus, yo pa ta ale pou yo tiye misye non. Men konesan Eric, misye pap kite yo kidnape l. Li reziste. Se sa wi, alò m ap pale, e pa an tèm de fòmasyon ke m genyen non. Men lè w ap gade Eric, misye yon nèg konsa l ye. Sa di misye son nèg, son sòlda, son brav nan pozisyon l. Sa di ke misye gen dwa reziste ak kidnaping nan epi nèg yo vide bal sou li. En Bernadette Casséus, malerezman. Donk se vrèman yon triste nouvèl. Men m pa t ka kite sa pase pou m pa t eksprime m. Donk jounalis, gon seri de nèg an Ayiti ki kontribiye nan touye Eric Jean Baptiste maten an, yè swa. E m ap di l ankò pou moun ki fèk branche. Eric se yon nèg, Gina Pascal, ki ede anpil moun nan peyi a. Misye sipòte anpil medya nan peyi a. E gon pakèt, te kwè yo di se pa pitit, non bon m pa di se pitit men yon pwòch li de tout fason. Men yo te di se pitit li, plizyè moun rapòte e pitit li. Men e sa t fè avan yè nan emisyon an m te di se yon pwòch Toto. Ok men yo di se pitit misye, yon sèten de Kesnel, yon bagay konsa. Yo di e pitit li men m te di pwòch Toto. Men plizyè moun di e pitit li. Ok donk nèg yo di pou yo libere li, fòk Toto bay tout zam ki nan men l. Pa gen pwoblèm. Tande byen, Eric Jean Baptiste, asasina misye, sa pral lage yon pakèt moun nan chomaj. Nan chomaj. E se yon verite absoli. Gon dividal moun la ki oblije pral nan sitiyasyon plis ke konplike. Gen anpil antrepriz misye k pral fèmen. E se la a wi nou rive. Hein Madji Frédéric, pwoblèm nou anpil wi, merci pour les étoiles. Se la n rive. Gon pakèt moun la ki pral nan chomaj. Antrepriz misye yo anpil ladan yo pral fèmen. Malerezman. Malerezman. Bagay yo trist. Se la n rive. M salye nou. Kote Dad? Bagay yo anpil. Bonjou, bonswa tout le monde. Se yon ti pale m t ap fè men mwen menm sa m ka konstate, ko nèg vle l ko pa vle l, lè 10 ans du PHTK au pouvoir, se 10 ans de tristesse, malè, soufrans, malediksyon sou peyi Dayiti. Merci Gaby Ball pour les étoiles. Kòman w imajine ke Christina ki se nyès Franck Etienne, Leïka Jean Noël ça va? Fignolé, Christina Fignolé, ke nèg ak zam kidnape. Franck Etienne se youn, oubyen si se pa pi gwo ekriven ayisyen de tou le tan ki jiskaprezan ap viv an Ayiti. Paske m te etidye Franck Etienne. Mwen menm lè m, jeneralman m konnen se moun ki mouri yo m konn ap li. M te etidye anpil liv de Franck Etienne, anpil istwa de Franck Etienne. Tankou Pèlen Tèt, Maryse Désir. Donk, lè yon moun nan laj Franck Etienne ki pran kovid, ki reziste, grès koulèv, m grès koulèv, fò m tcheke sou ou. Merci pour les étoiles. Tande byen, ki pran kovid, ki reziste, epi pou wè se moman sa l ap viv a laj li. Ki laj Franck Etienne kounye a? Misye nan 80, 80 konbyen yo la? Ke misye pa nan, misye, men misye nan 80 wi. Franck Etienne, Yvenette Pierre, ça va? Donk, se la terè, Guillou Léris, se le mo, se le vrè mo, se la terè. Donk, lè w nan sitiyasyon sa a, se plis ke konplike. Non, chaje wi, Franck Merzius. Men, dezole, m rete sou misye. Dezafi. Dezafi. Mèsi a Guillaume Souffrant pour les étoiles. Donk, lè w nan sitiyasyon sa a, kòm si w oblije reflechi otreman, paske, wi, Pèlen Tèt, MJ Aristide, donk, pèsòn pa epanye, pa gen vip. E sa t fè mwen menm, sa deranje m. Lòske m wè des journalistes, des confrères, ki ap banalize travay dankèt ke m ap mennen sou gang nan peyi an e k ap ankouraje gang. Pèsòn pa epanye. Pèsòn pa epanye. E jodi an, pa gen ankenn moun k ap di m TT, o kisa w panse si nèg sa ta ale nan Maryse Désir. Si yon moun la ap viv aletranje, aranje w pou viv, pou jere tèt ou. Paske pa gen Ayiti nèg yo kraze l, pa gen ankenn moun k ap vin pran pòz yo la kòm bon patriyòt ki pral di w non, ou Sendomeng, degaje w retounen nan peyi w. Ok, 86 an, Jonas Pierre. Donk si gen yon bagay ki rive, se nan peyi w oblije retounen pa gen pwoblèm. Men si w gentan kite Ayiti, e m ap konseye moun ki Chili yo, ki Brezil, k ap tante rantre Etazini ilegal. Mezanmi atansyon. Avan w fè tout demach, asire w ke nan peyi w deja rive a w legal ladan l. Paske si sa ta rive yo depòte w, w ap gen espwa w ka retounen al reviv kote w te ye a. Pa pran chans. Se yon konsèy m bay la ki enpòtan wi. Moun ki Chili, ki Brezil, ki Meksik yo. Si w gentan nan peyi sa yo, aranje w pou gen papye legal avan w tante travèse ilegal Ozetazini. Paske si w gentan gen yon ti bout papye nan men w Chili, Brezil, lòt kote, ebyen sa ka rive ke menm si yo ta depòte w Ayiti oubyen yo retounen w Ayiti, ou ka gen chans si w gen yon ti kòb pou w retounen. Men si w poko gen anyen nan men w, epi w al travèse fwontyè w kite yo bak ou Ayiti, dezole. Anderson Barbershop. Dezole paske jodi an Ayiti envivab. Si Ayiti envivab Maritania Estime, mwen menm m pa ka pran pòz kòmsi ipokrit mwen, hein, pou m ap di tout moun, non, monchè e nan peyi w pou rete, ki peyi? On peyi ke nèg yo kraze? Venel Boyer, on peyi ke nèg yo kraze? On peyi nèg yo masakre? Pa gen vi an Ayiti non. Pa gen vi an Ayiti non. M pa di w ke m gen 3 telefòn la m pè ouvri yo tèlman moun ap mande m sou yo. Si m ap gade kòmsi sipò m ap bay moun Ayiti la, menm kay mwen l ap ka peye non. E pa fòt yo non. E kounye a m tèlman rive nan sit, yo bloke m plizyè fwa tèlman m fè transfè sou Ayiti wi. Kounye a m oblije, m bon m tou bay konsèy sa avan m ale pou moun ki nan dyaspora. Bon, piga lòt moun k Ayiti t konn jwenn ti bagay la fache, men s on verite paske se tout moun ki nan nesesite. Kounye a, kisa m fè pou m ka palye a sitiyasyon sa a? M oblije pa voye anpil transfè pou chak grenn moun ke m ka sipòte, paske m pa ka ede tout moun. M chaje moun k ap ekri m k ap mande, men m pa kapab. Si m te kapab, Dominique, m t ap fè li. M ede moun chak jou. Men m pa ka ede tout moun. Ebyen, kisa k pase? Kisa m fè kounye a? Pou m ka omwen sipòte plis moun, m gen dwa fè kontak a yon sèl moun. Pa egzanp, dezole, olye m ap voye 50 dola pou sa, 20 dola pou sa, 30 dola pou sa, m pa fè sa. M gen dwa voye on sèl 300 dola pou on sèl moun, epi m di l chanje li, epi bay 10 moun chak tan sou moncash. Èske w wè ki estrateji m itilize? Paske peyi a envivab. Twòp grangou nan peyi an. M pa di w kesyon mouvman dife bwa a retounen. M ale tande, n ap kwaze pita, n ap wè pita paske emisyon dyaspora ap kòmanse. M ale. Donk pa gen vi Ayiti. Pa gen vi Ayiti. Nèg yo asasine Eric Jean Baptiste à la boule hier soir. Renmen Ayiti. Pa gen vi Ayiti. Tout kote bloke. Ba yo pa, ba yo anpil, ba yo anpil, ba yo konplike nan peyi a. Bonsoir tout le monde. Bonjour tout le monde. Son plezi. Madji, mèsi. Anpil etwal ou voye pou mwen. E mèsi. Paske sitiyasyon li konplike nan peyi a.